Ou gen kay tou, men si w vin yon bò, e pa menm sa m ap ba w, m t ap ba w youn ki pi bèl pase sa kounye a. W vin gen de je. Sa vle di w gen plizyè kay. Wi. Kot madanm nan? Bon, m pa gen madanm non, cheri. Oh, pa grav. Ou pa gen madanm, pitit, epi w se yon bòs? Oh, sa ka rive cheri, m ka poko gen. M pa gen madanm non, m pa konn sa w ye. M ap gen madanm. Ok, ban m di w yon bagay. Men nou vin pale a yon moun kounye a w ap mande l pou madanm li. Men fò m mande l pou madanm li. Se yon gason li ye, ou tande se yon bòs li ye, men li gen bèl kay. Fò m mande l si kot madanm li, si l pa gen madanm pitit. Poukisa w oblije mande l pou madanm li? Ou pa gentan konnen men nou vin pale a moun nan. Pale a moun nan, ou pa tande l di w li gen kay. Menm ke l gen kay, men fò m mande l kot madanm li. Ou konn si e pa madanm li l ap viv nan kay la. Lè ou gen pwoblèm, latristès ap dechire w, ou santi w pèdi espwa. Souye je w frè mwen, depi w gen lavi ou gen espwa. W ap jwenn delivrans. Lavi pa fini. Pa dezespere. Lavi pa fini. M pa di w m pa tande sa y ap di m yo non, men fò m poze kesyon èske l pa gen madanm, li pa gen pitit. M pa ka kouri di w m ap. Oh, sa k genyen? Sa k genyen ti mesye? Sa k genyen souple? M pa kwaze w menm non papa. Ah, nèg atè a. Wi men, a wè depi lè m te kwaze w la menm. M pa janm wè w ankò menn. Ou te di gen pawòl pou n fin pale m pa m. Oh. Ama, ou gen, ou lwen menn, m ap, oh. Non, bagay ki vin nan tèt mwen, m ap panse bòs la. Wi men, nou pa ka ti jèn pou kite pwoblèm pote w ale non papa. E pa plis pwoblèm non. Bagay m ap panse. Kòm m wè misye jodi an, m te mennen l kote w la. Oh, poukisa w ba l kou a? Ou rekonèt misye? Non, m pa rekonèt li non. Ou gon bagay avè l? Non. W ap plis gade l jis kon w ale. Non, m pa menm wè l menm. Poukisa w ba l gwosè kou sa menm? Se pa gwo kou non m ba li. M mennen l vin pale a yon moun, mennen l lakay yon moun bòs la. M wè l gentan pèdi non ti gason l wè menm. Non, sa pa pwoblèm. Tout moun ka gade yon moun. E gade m ap gade l, pa m konn si m Gade a pa fè w mal ou menm, anben mwen menm li fè m mal. Non, sa pa yon bagay pou w gentan ap ba l kou. Kòm nou jwenn yon moun nan travay la ansanm avè nou bòs la. M pa konnen. Lè bay nou ti mesye mwen m pa gen pwoblèm, ou konnen depi m ba nou fon travay ou konnen e travay la m bezwen, m bezwen m pa konnen depi nou jwenn yon moun. Pase nou son nèg ki pa renmen chita, ki toujou ap panse ak travay nou. Men nou wè ti jèn nan li mande nou, li ap chèche travay, depi pandan w jwenn travay la la, depi w annik tcheke nou, ou di nou sa kounya n ap chèche w a misye n ap pran l avè nou pou n ka fè travay la rapid. Anben pa gen pwoblèm. Kòm nou pale avè m ti mesye m konprann nou pa twò lontan la m ap wè nou. Kòm nou te pase wè m la mesye m pa gen non men m ap jere nou yon bagay kanmenm. Men n ap jwenn kòb yon byè. Alèz pou n al degaje nou. Konnen mesye wi. N a pataje l mesye. Anben ok bòs la. Bòs la kòm m te jwenn w ap pale a moun yo, mwen menm m prale, nou prale nou ka pale a moun yo men sonje dosye m t ap pale avè w la de afè demwazèl la m te kwaze. Yon frè l, m pa konnen sa moun nan ye pou li k te raple l la, dosye sa nou gen pou n pale sou li plis wi. Ah ok ok ok, pa gen pwoblèm, n ap pale sou li. Dakò bòs la. Mesye dam nou vire wi. Tèlman renmen nèg sa yo menn. Yo pase bò kote m fò m jere yo pa paske nèg yo yo renmen travay menn. Bòs la, ou rekonèt misye? Ah ou konnen e nèg sa yo k travay mwen menn, m rekonèt nèg sa yo, yo toujou travay mwen, depi m gen ti travay mwen nèg yo travay, yo enterese m. Anben mwen menm, mwen m pa ka rete non baz la. Ou pap ka rete? M prale. Alo. Bonswa. Oh, tann dat m kanpe la m poko wè w toujou pitit, sa w fè? E ou m ap tann la, fè rapid pitanm. Anben oke, m ap tann ou la dakò boubou? Oke. Anben, m pa gen anyen m ta ba w la non men m konnen. M pa gen anpil nan pòch mwen papa, m ap ba w sa w a bon byen menm. Men non, w a bon byen sèlman. Pa gen pwoblèm non. Cheri, panse m mwen. Misye a orijinal wi menn. Konsa la, premye kou m ta gen nan men m wi papa. Manzè, yo rele w pou yo ba w kòb, w ap fè chèk. Yo rele l pou yo ba l kòb, l ap fè bagay sesi, yo rele l l ap pran sa ale. Ah. Kèt mesye, m ap panse a yon bagay la. Ti dam sa m wè a genlè e misye k frè l la. Pase m rive kay bòs la, m wè moun yo chita. Lè m ap gade, m ap gade tifi an, m wè misye etone men m pa ka konn poukisa genlè e tifi an k sè l la. Genlè e misye ki te rape tifi a nan men m nan. Men, wè, m ap swiv. Depi e misye ki frè tifi a, bon m konn sa m ap fè. Fò m kwaze avèk manzè, depi m wè manzè, m pral kanpe pou m pale avè l pou m konnen èske e misye k frè l la. Pase misye annik wè m ap gade tifi an, tifi an vin ap gade m, misye gen pwoblèm pandan m al kay bòs la menm. Fò m konn poukisa mwen. Souye je w frè mwen. Oh, bòs la. Oh, men. Ti bway la annik parèt, oh bòs la, ou konnen m menn. Ah, sa vle di si m salye w, fòk pou m konnen w. Kèt. Salye, ou pa ka ap salye m konsa, w annik parèt bòs la, èske w wè m bòs? Ou wè bòs make sou mwen? Ah, bon, ok, ok, ok. Sa k gen la, patwon? M pa patwon, ki pwoblèm ou frè? Enben bòs, eskize m, pandan m ap pase la, m wè w poze w la. Ou pile m w ap mande m eskize a. Pwoblèm sa a. Jiskaprezan pwoblèm nan e nan tèt ou l ye. Ou on moun fou tou sal ou nan lari kounya m kanpe ou pa menm konn ki pwoblèm mwen kounya w ap vin ban m, ou vin met pwoblèm plis nan tèt mwen. Ban m di w bagay, e pa sal m sal non, stil li ye. Anben stil ou, al fè stil ou a vakabon parèy ou, a moun fou, a moun sal parèy ou. Mwen m wè kote m kanpe la. Sa map panse a e nan tèt mwen li ye ou pa vin dekouraje m la ou tou sal ou nan lari wap pwomine. M pa dekouraje non se 10 dola sèlman m bezwen la 10 kisa? 10 dola. Hey! Yo banm di w èske nou menm e konsa n ye pran pòz nou fou vin nan lari an la vin met may pou n vin mande moun epi yo pap ka jwenn nan men m frè m ou tou sal ou tou fou ale frè m. Demwazèl, yon bagay silvouplè. Bonswa. Kòman ou ye? M anfòm, e ou menm? A ou pase la kòmsi yon moun ou pa rekonèt. E pa fòt mwen non, m ap pase tèt mwen atè m pa gade non. M byen pran tèt mwen an bò kote ou wè m pou w fè pase pou pase. M poze m nan men la, m pa konn anyen k ap pase la. Tout moun m rele m pa jwenn yo kòm jodi a m pa fonksyone. Oh oh, kòman moun pou sou moun mesye oh. Non, eskize m, se pa sou moun non, mwen te kanpe nan telefòn ou t ap gade yon bagay, m panse yon bagay ou t ap gade. Yon bagay m t ap gade, sa vle di sa m ap gade a fò w gade l tou? Non, e pa fò m gade l non, ou konnen e telefòn. Enben bon, enben jan m vin kole a la, e kòm se pou. Gade fòm nèg la non mesye, gad bagay nan pyel. Gade dwat gòch epi lap vin moute sou moun. Non e konsa yo mete yo. Gade wè si mwen avèw, gade si e menm moun. Non vòl la e tenis, pa m nan e sandal, yo pa menm jan. An yo pa menm jan, dekole sou mwen non. Non m pat kole sou, m pa krezi pou ou. Eskize bòs la. Silvouplè fè m kado 10 dola papa silvouplè. Menm si m te gen m pa tap ba ou li. Jan peyi an di la. M pa wè si e li. Ok pa gen pwoblèm. Kot frè w la menm? Frè m nan li swiv fon sòti, li pa la non. Oh ki nan ak li kite w mache pou kont ou? Non li pa la, e sa k fè m sòti kite. Ou pa fè pou lakay ou? Non, li pa, m ap gentan antre avè l. Ou ka fè m kado 2 minit? 2 minit, ou menm men di m sa w ap di m. Mete yon ti kanpe la. Bon, ou bèl anpil wi. Mèsi. Wi. Bon, mwen pral mande. Kiyès ki kanpe lòt bò a? Èske e pa sè m ap pale nan telefòn nan? Kiyès l ap pale? Èske e pa sè m nan k ap pale lòt bò a? M pral rive kote l la m wè. Oh frè, sa m fè pase a? Poukisa? Oh, m vire tèt mwen la, m kase wi, lè m parèt mò kanpe dèyè m nan frè. Talè. A kiyès ou t ap pale nan telefòn la? Poukisa frè? Kòman sa? Ou kanpe la w ap pale nan telefòn. E m pa janm wè w, ki pwoblèm ou gen menm? Sa fè w vin kanpe la? Nan zòn ou ye la? M pa ka kanpe la frè? Non, nan lè sa l pa dwa pou kanpe la pou m w ap pale nan telefòn. A kiyès ou t ap pale an menm? Sa Bon di dola, lavi a tou pa fasil epi jan peyi an ye a la tou, w ap vire peyi a devan dèyè. Epi deplase bò kote m ye a la. Deplase kote m ye a. Bon, si te gen, ou wè m t ap priye Bondye pou 4 moun mouri pa semèn. Paske m wè e doktè w ye, li t ap bon pou mwen si ta ban m. Epi deplase kò kote m ye a la. Deplase kò, deplase, deplase. Ban m, ban m, ban m dola. Misye tou vin pran sant pafen an sou mwen wi. Mesye m pa janm santi bon. Moun sa yo sou moun. Pran pran fou nou pou n ka vòlè bagay moun nan lari a. Sou moun. Nèg yo ta fè m bliye sa m t ap fè a wi. Masè di l ap vin jwenn mwen aprè midi an. Byen pase aprè midi an la bòs la. Konn sa l ye? Bon m al tann li lakay la. Chèche wè avè w, m sot kwaze yon moun fou la. Ki vin ap banm presyon ap kole sou mwen ap di m yon pakèt bagay ap mande m kòb. Yon bagay pakèt bagay ki rele moun fanm pa m nan sitirans ansanm avè yo. Tout bagay sa se ou menm ki lakoz. Mwen menm ki lakoz. Paske m pa janm wè m ap chèche wè avè w. M pa yon timoun piti pou n di m soti m ap antre. Men dat sa menm ki bò w te ye? Oh. M te soti. Sa ban m pwoblèm anpil dèske m ap chache w m pa ka wè e sè m wi. Si m kanpe m pa wè w. Fò m chèche wè konn kote w ye. Men m te di w kote m ale, m te di w kote m ale. Ki lè w sonje w te di m kote w ale? Ah men, m di frè m ap vini wi. Ou di m kote m ale, m di m pral kote yon moun m ap vini, ou di anben oke. Oke. Wi cheri, m t ap pale avè w deja, m te di w m renmen w, ke m renmen w anpil. Wi, ou te di m sa, men m te di w m pa t ka renmen ansanm avè w. Men m pa wè lòt moun ke ou menm cheri. Oh! Kòmsi w pa gen madanm? Non, m te di w sa, m te di w non deja, m pa gen madanm. Oh, tèt chaje, ebyen m p ap ka renmen ansanm avè w non. Poukisa? M p ap, m jis p ap kapab. Oh, sa pa blag mwen pa la moun fanm nan, fanm al. Wi cheri, m di w sa deja, si w pa renmen avè m, m ap fè. Ebyen lè w fè m a wè. Men m renmen w anpil cheri. Ou pa toujou sa m wè la. Sa m wè la m di. E sa w vin fè la? Pa t lakay m te kite w? Lakay ou te kite m e ou menm sa w vin fè la? Ah cheri, m te di w m ap vini, m kite w lakay la, men w pa t sipoze pran lari. Kouman m fè pa pran lari a? Sa w pale a menm? Bon zanmi m ki rele Sayou. On fi li ye? Wi. Oho, kounye a m ka apresye w byen. Pase nou pral fè on ti detay. Ok. E zanmi w li ye? Wi. Li rele Sayou? Wi. Bon, kounye a la, ou wè pou w alèz devan m la, fò w kab alèz de mwen. Paske fò m. Men ok frè, pa gen pwoblèm. Ok. M byen kontan dèske w ap jwe sa. Mwen m pral antre, n ap pale. Anben ok frè. N ap pale lè n antre, dakò frè? Monchè, m di w sa, e kouzin mwen, fanmi an gon ti pwoblèm, li vin dèyè yon ti kòb nan men m. M ap eseye jere sa. W ap eseye jere sa. Kòb ou genyen sa w regle avè l? Sa pa yon pwoblèm non cheri, fanmi m m ap ede, kouzin mwen. Èske w janm ede m mwen menm? M pa ede w cheri. Ou ede m. Poukisa w oblije di sa? Ou pa ede m pou m kache. Anben ok, pou sa pa fè plizi ann ale. Talè, ki bò l wè la? Poukisa w rale m la? Bon ou kanpe devan m la w rele m, ou bay manti anfas m ou di e kouzin ou m ye, pandansetan e mennaj ou m pral ye. Men, se kounya m ap kalkile men sa m fè ti patnè a m pa t dwe fè l non men. Kèt men, bagay sa domine m anpil m pa wè pou ki rezon m te fè l sa men. Men ni kounya m ap reflechi sa m te fè a m pa t dwe fè l men. Gen la. Freo. M poze m, yon konsèy m ap mande w freo. Kisa? Kòman mennaj ou l pral ye a? Sou fyèl mwen pou ta pase pou ta gen nèg sa. Ou ka ban mwen enfòmasyon baz? Enfòmasyon m dakò. Kolòn ou ka di m kot Ti Niko met anba nan zòn nan la freo? Ti Niko? Wi. Misye yon patnè nwa menn? Wi yon ti patnè nwa. Paske m sonje gon patnè k rele Niko, Ti Niko, ki te jwenn mwen, ki t ap mande m enfòmasyon de travay. Men m te di misye, depi m jwenn travay la, m ap tcheke pou li. Men m pa konn si e misye w ap di m nan. Wi, e Niko menm. Toujou gon ti tchap li mete l konsa. Wi, wi. Kyèt, pou le moman la, si m di w m konn kay misye, e pi gran manti. Men, e jèn parèy mwen w ye, si w dòmi nan lari an, chen ka manje w. M ka fè yon jan pou ou, sèl apremidi an pou m mete w dòmi lakay la. Apre sa, pou tcheke wè kote w ap jwenn misye. Sa byen enpòtan mwen, paske apremidi an m pa wè kote m pral dòmi, e kay misye m te bezwen al la. Men m pa ka al lakay li akoz m pa konn ki bò. Kòm ou di w ap ban m kote pou m dòmi, m byen kontan. E respè anpil. Kòm sa n ap fè, n ap tou ale, n ap tou ale. Wi ou tande sa m di w la, mennaj mwen l pral ye, sa m di w. Tèt chaje, sa k te gentan gen la mezanmi? Tout bagay sa? Ann ale cheri, m evite diskisyon. Ou te wè sa mawozo a fè m? konnen men, kòm kounye a jou m te fin ba w nwit lan, m panse kounye a w ka chèche wè kot kouzen w lan ye menm. E anplis, m ka chèche wè kote l ye. E si m fè bann jounen an, m chèche l m pa jwenn kote l ye? Non, m panse ou kapab wè l kanmenm. Enben, si m jwenn li, m prale, e si m pa jwenn li, m ap ret menm kote avè w. Enben oke, m pa gen pwoblèm. Men ou pa di m kòman non w rele non. Non pa m se James, e ou menm baz? Non pa m se Detay. Detay? Oh, m konn tande pale Detay la, freo. M panse n ap kwaze ankò. Pa gen pwoblèm. Ok, tcheke wè si w jwenn misye. Yes. Ok, freo. Sa k fè nan lavi lè w wè timoun yo pa fè yo abi. E m te pèmèt misye dòmi lakay la, m panse yon trèt li te ye. M rantre. Oh, mezanmi! Men Sayou mete m kanpe la, Sayou pa janm vini. M rele Sayou, li pran apèl la, li di m l ap vini. Oh mwen m bezwen ale, Sayou pa janm vini. M pa renmen sa Sayou fè m nan. Hey! Sayou ap fè mete m deyò jodi an lakay mwen. Bonjou, Salut. Kòman w ye? Mwen byen, cheri. Men mwen, bebe. Oh, tann dat m te ap tann la, Sayou. E pa fòt mwen non, cheri. E kot yon moun m te pase la epi m vin sonje m te gen randevou avè w. Hehe! Manke fè m ale. E pa fòt mwen non, cheri. Byen ale non, m pral moutre w frè m nan, m pral lakay la. E vre? Jodi an la? Wi. Hehe! Ou pa prale? Non, m pa ka ale. Poukisa? Oh, ou pa di m pou m al lakay ou non, Sayou. Ou te jis di m ou bezwen m, E zanmi m ou ye cheri, ou panse m ka fè w nenpòt bagay? Non, m pa t gen desizyon jodi an pou m t al lakay. Anben ok, m prale, men m pa t deside m jodi an pou m te ale. E zanmi m ou ye, ou pa ka fè yon bagay ki mal. Cheri, ou mèt ann ale. Anben ok, Sayou, nou prale, dakò? Dakò.